ki konvèzasyon mwen gen ansanm avèk majistra Youri Chevry nan telefòn ou, paske majistra Youri Chevry plis ke afè manadjè, nou se fanmi, ou konprann sa m vle di w la. Tout moun konnen ensidan ki te rive m pandan mwen t ap vwayaje nan èpòt pou m ale Santo Domingo, mwen te Ayiti, ok, so, mwen te Ayiti, mwen te gen, talè, talè, talè. Ok. Mwen te Ayiti. M te Miami anvan m kite Miami. Mwen antre Ayiti. E apre sa, mwen te gen pou m ale Sendomeng, pou m ale nan fèt zanmi mwen Gabriel. E bòn fèt ankò Gabriel. M pa gentan vin nan fèt la. E m t ap al Santo Domingo pou m ale nan fèt Gabriel. Ok, lè m te rive nan èpòt la, mwen te jwenn de ajan BLTS ki te di Zò a, sorry, nou pa gen pyès pwoblèm avè w, nou pa gen lòd BLTS pou nou kanpe w èpòt la, men nou te gen lòd chèf dcpj ki te di, lè w ap pase èpòt la, fò w kanpe pou, fòk nou kanpe w pou yo poze w kèlke kesyon e anvan w vwayaje. M di pa gen pwoblèm, mwen swiv nèg yo byen nòmal, nou ale nan biwo BLTS ki nan èpòt la, nèg yo rele chèf dcpj an, chèf dcpj an di nèg yo èske yo ka vin ansanm avè yo nan avè m nan dcpj kote yo, nou ale byen nòmal, lè nou rive nan dcpj, yo poze n anpil kesyon, e bon, sa m te ka di, kesyon pèsonèl, yo poze m yon pakèt kesyon ke mwen di yo bon, mwen menm m pa konnen kesyon sa yo, m pa, paske m pa moun, m pa jan de moun sa yo. E yo te mande m telefòn mwen, m bay telefòn mwen, yo mande m kòd telefòn nan, mwen di non m p ap ka bay kòd telefòn nan, m ap antre kòd la pou nou, m ap rete bò kote n, paske m gen mesaj, m gen bagay, pa mesaj, eskize, mwen di, mwen gen bagay pèsonèl e nan telefòn mwen, m pa ta vle kòmsi. Mwen di yo mwen gen, eskize, konnen telefòn mwen toujou ap sone mezanmi. E mwen di mwen gen kèk bagay pèsonèl nan telefòn mwen, ou konprann, so, pa fin nòmal e pou n ap gade l. Sof ke m ap antre kòd la pou nou, m ap rete bò kote nou an, epi nou mèt fouye telefòn nan jan nou vle. E nèg yo te byen rilaks, yo dakò, yo fè sa ansanm avè n. Yo pran telefòn nan, yo fouye telefòn nan, yo fè tout bagay, yo fè anpil apèl moun kwè lapolis ap chache nan peyi a sou telefòn mwen pou yo wè si yo gen kontak nan telefòn mwen, yo fè l. E pa gen non pèsonn. Paske mwen menm, mwen s on nèg, m ka di w, m pa konn nan anyen wrong, m pa konn nan pale avèk bagay moun wrong, ou konprann sa m vle di w la. E yo pran telefòn mwen, yo gade ki konvèzasyon mwen gen ansanm avèk majistra Youri Chevry nan telefòn ou, paske majistra Youri Chevry plis ke afè manadjè, nou se fanmi, ou konprann sa m vle di w la. Se lè sa m rann kont ke m pa t janm gen mesaj ke mwen menm avèk majistra Youri Chevry, depi anvan l te majistra, yo pa t janm efase nan telefòn mwen. E yo wè pa gen anyen wrong ki pale ant mwen menm e majistra Youri Chevry nan telefòn mwen, pa gen bagay konsa ditou. E apre sa, yo di m, m te gen yon tranzaksyon m fè yè, nan jou m t ap vwayaje a, yo mande poukisa m t al retire kòb sa labank, m esplike poukisa m t al retire kòb la labank, yo mande m èske m ka bay yon prèv de sa, mwen di yo pa gen pwoblèm, demen si Dye vle m ap pote yon papye ki di men kisa m t al fè ak kòb sa, e men kisa m fè ak kòb la, epi vrèman sa m te di an, yo di m nan jedi yo p ap fonksyone, jodi an m mèt vini, yo te kenbe paspò m pou sa. Mwen vini, mwen bay papye a, e yo verifye sa m te di a e sa, epi yo renmèt mwen paspò m. E brèf, mwen la e pa pou m esplike kòmsi pou m vin pale de bagay sa yo prèske. Mwen sa m vle vin pale la, m vin pale yon bagay ki jis. Mwen vin pale avèk yon ekip moun, m pa konprann menn. Dèfwa Ayisyen an fou, li pa konn poukisa l fou. M ap gade yon videyo yon nèg ki parèt vizaj li, yon vizaj ki parèt ki vrèman kòmsi yon moun serye m te ka di. Ou konprann sa m ap di w? Nèg la ap esplike istwa, nèg la ap bay yon pakèt bagay de mwen, nèg la trete m de delenkan, nèg la ou di Izolan nan dwòg, ap di yon ekip bagay. Bon, m pa wè pou ki rezon yon moun ou vle pale de yon moun ou pa konnen. M p ap ba w manti, lè w fè sa li pa fè m, li pa fè m mal mwen menm, men li fè fanmi m mal, li fè zanmi m mal, li fè moun ki antouraj mwen mal. M gen twòp esplikasyon, m gen twòp bagay pou m ap esplike moun ki bò kote m. Tankou m wè a ki nivo sa fè moun nan mal ki fè l ap mande m esplikasyon sou yon pakèt bagay. Mwen menm, menm a yon moun ki vann bòz m pa byen. Nan vi m poko janm bwè dwòg. Hein? Sa vle di, m pa wè kijan yon moun, kòmsi, depi yon bagay pase yon moun nan malè, ou wè gen moun ki gentan tou pwofite. Jodi a, m pa gen pwoblèm a pèsòn moun. Si w se yon PHTK, w se fanatik PHTK, w ap fè bagay politik, ok, mwen menm se tout dwa m. Mwen di yon moun m pa PHTK e m p ap janm PHTK. Ou konprann sa m vle di w lan? Sa vle di, ou wè mwen menm, m pa menm gen pwoblèm avèk prezidan Martelly, ansyen prezidan Martelly. Pèsonèl, m pa gen pwoblèm pèsonèl a prezidan Martelly. E se yon atis m renmen, se youn, m ka di youn nan atis konpa prefere m. Men, politikman, m pa vle wè gwoup politik sa. Nan ki sans? Paske, m ka di sa, de 10 an nou genyen, kisa yo fè? Kisa yon moun ka di yo ka fè lwanj pou PHTK? Sa vle di, m pa yon moun, m pa yon sitwayen, m pa ka pran pozisyon politik mwen, sa vle di poutèt pozisyon politik mwen epi pou m gen pèsekisyon. Non, sa pa dwe fèt konsa. Sa vle di, jodi a, si yon moun PHTK, ou PHTK, m pa gen pwoblèm avèk moun ki PHTK, m pa ènmi moun ki PHTK. Menm jan moun PHTK pa ènmi m tou. Mwen, m gen pozisyon politik mwen, mwen gen dwa di gwoup sa a, politikman, m pa ladan l. Ou konprann sa m vle di w lan? Men sa pa pou sa, poutèt fanatik, pou pran rezo sosyo, pou chita, w ap site non m nan ekip tenten, w ap di yon pakèt pawòl tandiske w ap pale de yon moun ou pa konnen. Olye w pale de yon moun ou pa konnen, kòm moun ki fè videyo a mwen wè se lòt bò li chita l ap pale, li pa Ayiti. Peye mennen envestigasyon an Ayiti, w ap vrèman konnen kiyès ki Izolan. Paske m wè nou gon pwoblèm. Depi ti nèg nwa a sòti nan katye defavorize, nou pa wè lòt bagay pou li. Sa k sanble nou, se chofè kamyonèt, chofè moto, koutye, chany, bayakou. Se sa ki sanble nou. Ou konprann? Anyen pa sanble nèg ki soti nan katye popilè. Paske m pa konprann sa k vle di. Olye, lè nèg la wè w soti nan yon katye popilè, nan yon katye defavorize, li wè w ap fè efò, olye pou l bat bravo pou ou, non, li di tout bagay sanble w. M wè misye di, kilè Izolan gentan fè tout kòb sa yo bon? Pou karyè m nan lavi m, pou kote m soti, pou sa m pase, hein, e pou karyè siksè m. Si m te nan yon bon peyi, monchè, m te vo plis ke sa. Ou konprann sa m ap di w lan? Piga lè yon moun ap gade m, w ap tande de mizik m te di m anvi pran bal sesi epi pou annik rete w ap fè analiz sou mwen. Jodi a, Izolan ki te genyen, ki te gen 13, 14 an, 15 an, se pa Izolan ki nan trantèn li, talè k pral pran karantèn li non. Se pa menm Izolan sa kounye a. Sa se yon lòt Izolan. Sa vle di, menm lè m te nan laj sa yo, m pa t janm konn nan bagay wrong. Ou ka vin mande pou mwen bò lakay mwen, nan ri Nikola kote m grandi, y ap di w misye se yon bad boy revolisyonè nan ki sans? M pa janm goumen pou tèt mwen, mwen goumen pou moun. Paske m se yon nèg ki renmen moun, m renmen wè lè moun bò kote m. Ou konprann sa m ap di w? Men m pa konn nan bagay wrong, m pa konn gen zam ilegal, m ap fè sesi, m pa konn nan vòlè, m pa konn nan byen a vòlè, m pa byen avèk chèf zòn, m pa konn nan jan de aktivite sa yo. M se yon nèg ki respekte tout moun. M bay tout moun respè. Sa vle di, ou pa ka rete sou yon rezo sosyo epi pou chita w ap voye moute. Gade kounye a m wè Tripotay Lakay ki pran plezi l ki lage yon bagay sou afè viza. Bon, bagay viza a m pa okouran l. Bon, si anbasad ameriken deside, si l te pale a Tripotay apa pou l di l cancel viza m, m pa gen pwoblèm paske m pa gen pwoblèm avèk ameriken. Lè m al Etazini, se kòb mwen fè Etazini fè. Si peyi m te bon, m pa t ap vwayaje konsa pou m al fè Etazini fè kòb, m t ap fè lakay mwen fè kòb. Paske lè m al Etazini, kisa m al fè? M al shopping. Si an Ayiti te bon, te gen mall, kounya se lakay mwen m t ap achte. Ou konprann sa m ap di w lan? M pa t ap gen foli monte Etazini al fè sesi, al fè sela. M pa gen pwoblèm a Etazini. Mwen menm, m poko janm rive Etazini, m fè yon mwa. M poko menm 15 jou san pa redi. Si m fè 15 jou Etazini de fwa, sa poko fèt twa fwa nan vi m. Depi lè m ap vwayaje. Ou konprann sa m ap di w? M se yon nèg, mwen renmen lakay mwen, mwen renmen Ayiti. Se la m viv, se la m grandi, se la m leve. Mwen renmen lè zanmi m bò kote m, mwen renmen lè fanmi m bò kote m. Se konsa m alèz. Ou konprann sa m vle di w lan? Paske m pa gen anpil zanmi. Ou konprann? But, mwen te vle voye mesaj sa pou patnè sa, m pa bezwen site non l, ki fè kalite videyo sa, ki yon ti jan fè tout fanmi m mal, ki fè zanmi m mal. Ou chita, w ap site non m, w ap di, wi, m gen nimewo entèl, ou mande pou dcpj te fouye telefòn mwen. M ap tou di w sa, dcpj, sa w di an dcpj fè l. Kontakte dcpj pou l mande w èske l jwenn Izolan nan janm nan yon bagay wrong, konn pale yon bagay mal, konn pale de seri de bagay avèk moun. Non, m pa nan lojik sa. Si dcpj lè l fouye telefòn mwen l ap wè ki kantite moun mwen bay travay an Ayiti, ki kantite moun jou yo di m nan men yo a ki di yo pral pran lari an paske san yo menm jodi a yo pa t ap fonksyone, yo pa t ap travay. Ou konprann? Ou pa konnen m, ou pa konn ki valè anplwa m kreye, ou pa, se sa pou chache konnen. Jodi a se pa menm Izolan, ou pral pran Izolan rapè. M kite stad rapè deja, m an 3 chapo kounya. M 3 chapo, stad mikwo a m kite l. Jodi a si yon moun wè m fè mizik, se pou bon plezi m fè mizik wi. Paske se kounya m ap mennen, lè m t ap fè mizik m pa t ap mennen. Se kounye a m lage kò m nan biznis, m lage kò m nan travay, kounye a m ap mennen. Men lontan m pa t ap mennen vre, se show off, m ap pale de Louis Vuitton m pa t genyen, men now, kounye a m ka gen Louis Vuitton m vle, m ka achte kay mwen vle. Paske kounye a m ap travay. Ou konprann sa m vle di w? But lè w rete ou pa konnen yon moun, ou chita, fistrasyon fè n ap pale yon moun mal, ap di yon ekip tenten, ap di yon ekip bagay. M pa menm wè poukisa. Mwen menm jan m di an, li pa fè m mal. Men m gen yon pitit fi m renmen anpil. M gen pitit mwen, m renmen anpil. M gen fanmi. M gen zanmi. Lè sa yo repete yo, jodi a lè pitit mwen al lekòl pou y ap di l papa l se drug dealer oubyen papa l se vòlè oubyen papa l te konn fè yon bagay ki wrong. Kijan sa pral fè m? E ou menm kote w ye a, lè w ap detwi yon moun a bouch ou konsa, poukisa ou pa konnen m? Si w te konnen m omwen, sa vle di jodi an, paske m ka manje, m se drug dealer. Men lontan, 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 m konn fè jounen san manje, m dòmi san manje. Sa m te ye? M pa t anyen. Sa vle di fò m te rete nan eta m ye a. Nou tou klase ti nèg ki soti nan katye defavorize, nou pa gen lòt bagay ki sanble nou, se chofè moto, taksi kamyonèt. E sa k sanble nou? Depi nou chwazi pou nou retire tèt nou kote nou ye a, pou nou mete nou yon lòt kote, sa vle di tout bagay mal se nou k ka fè l. Bon, se sa m te vle di, ok. Men kòm m wè Tripotay Lakay fè mesaj li pase sou avè viza, kòm si w ap travay anbasad ameriken, anbasad ameriken voye di w li cancel viza m, bon, sa pa pwoblèm. Viza se yon koutwazi l ye. Viza pa paradi. E si m te renmen, m te vle Etazini konsa, m t ap gentan gen rezidans menm jan a tout moun. Ok. Bon, m pa wè pou ki rezon jodi an, tout bagay kòmsi gon fistrasyon gen Izolan. Pou pozisyon politik mwen, paske m di m pa nan phtk, paske m di m p ap mache a phtk. Men se tout dwa m gen kòm yon sitwayen. M gen dwa di m pa renmen l. Al gade Sendomeng la avèk kòb Petro Caribe a, kisa k fèt Sendomeng? Gade lakay nou. Sa vle di nou vle tout moun tankou ti chyen, tankou toutous ap mache dèyè moun pou nou voye zo ba yo. E sa nou vle. E mwen menm mwen lib, mwen toujou di yon moun sa. Lè m wè moun ap pale de mwen, mwen ri. E ri m ri, Izolan pa gen bòs. Pa gen bòs. Depi lè m kòmanse, m poko janm di yon nèg isi m pa ka peye kay. Depi lè m fè pitit mwen, m poko janm rakonte yon moun isi m pa ka voye pitit mwen lekòl. So m pa gen, m pa moun sa yo. Sa vle di jodi an, paske m chanje yon lòt kouch sosyal, m di m ap bay tèt mwen yon lòt direksyon, tout bagay sanble m. Paske m ka bay Akayè yon anbilans. Lè m bay Akayè anbilans lan, se pa kòb mwen non m achte anbilans lan ke bay Akayè. M kwè tout moun wè jan m te bay Akayè anbilans lan. Se yon live mwen fè, ti sa m antre a, m mete kòb pa m, sponsor m mande mete kòb pa w, zanmi m mete mande kòb pa m, nou bay Akayè yon anbilans. E sa gentan di, nèg la gentan di, mwen la pou depite pou majistra. Ah, m depite pou majistra. Ou wè m nan stad depite majistra ankò. Gade ki, gade moun mwen ap wè si m nan stad depite majistra. Si m al pou depite majistra, m deja pa anyen nan sosyete a ankò, nan ki sans m vle di sa? Moun ki konn ede m pou m fè devlopman, li p ap ede m ankò. Jodi a, mwen konvèti tèt mwen an ajan de devlopman lakay mwen. Se sa m fè. Se sa, se pa anyen m fè non. Gen moun ki gen plis pase m, sa m fè yo pa fè l non. Ou konprann sa m vle di w lan? Valè moun ki gen kòb nan peyi a, yo pa wè gen peyi a gen zòn ki gen yon nesesite anbilans, yo bay li, non. M vini nan foutbòl m ap ede yon pakèt jèn. Yo pa wè sa, lè w ede jèn jodi a, w sove yo demen, w ap retire zam ilegal nan men yo pou met zam legal. Yo pa gen kòb pase m, yo te ka envesti nan lajenès, ou wè yo fè l. Mwen menm w ap gade a la, seleksyon Ayiti an, kè m fè m mal wi, ki pati la k nan tout pwoblèm litik la. Lontan, lè seleksyon sa ap pati, al mande non. M frape pòt tout sponsò k gen nan peyi a pou seleksyon jwenn kòb pou l vwayaje, pou yo peye otèl wi. M pa fè yo pou tèt mwen. M pa konn al frape pòt kay moun pou m di kay mwen bout. M pa konn al frape pòt kay moun pou m di m pa ka manje. M pa konn al frape pòt kay moun pou m di pitit mwen pa ka al lekòl. Mwen fè l pou moun, m fè l pou peyi an. Mwen m toujou di sa, si m toujou di sa, si sèvis m ap bay peyi an, peyi an pa prè pou li, m ka al bay li yon lòt kote. Nenpòt kote m ale, m ap fè l paske m gen kè sa. Ki kè m gen? Se paske depi lè m leve, lè m ap grandi, mwen leve nan yon sèl chanm kay. M grandi nan yon chanm kay. Manman m, tout moun andeyò ki byen a manman m, moun Akayè ki bezwen voye pitit yo lekòl nan Pòtoprens, li di yo wi, pandan pa gen plas pou nou dòmi. M rive nan yon moman, manman m ap dòmi anlè nan yon kabann, m ap dòmi anba kabann nan. Sa vle di, m leve, m vin jwenn yon tanperaman kote sa rele viv a moun nan, viv ansanm. Se sa k lakay mwen. M pa ka retire l. Gen moun ki avè m, yo di poukisa m renmen viv a moun konsa, m toujou nan mitan moun. Se konsa m grandi. Ok. Valè imilyasyon m pran nan lavi m. Trè byento la m pral esplike moun yon imilyasyon m te pran, men Bondye leve l pou mwen. Ou konprann sa m vle di w? Jodi a m rive nan yon stad. Pandan m ap peye kay pou m dòmi, ok, m ap peye kay pou zanmi m. Kounye a la, ou konn sa m fè? M anfèmen yon kay, mwen pran nèg zòblòt ki gen ti pwoblèm yo, mwen di mesye, men kay nou, vin rete nan kay nou. Mwen, 4 chanm. 4 chanm pou nèg yo, pou yo rilaks yo. Ou konn sa m vle di w? Paske mwen menm, m te pran anpil desepsyon pou kay. M wè desepsyon manman m te pran pou kay. M te rive yon kote, manman m ret nan yon kay, li pa peye, m te timoun. Se nan gran, pandan m ap gran, li esplike m sa. Byen m wè jij depè vini met tout afè l deyò. Li pa t janm esplike m poukisa yo met afè l deyò, paske m te timoun. Tandiske se kay la li pa t ka peye, yo mete l deyò. An jodi an, m gon revanj lakay mwen, m gon ògèy pou m wè jan m sòti. Kounye a m di m ap travay, lè m gen 20 dola, m di m pral fè l fè 40, lè m gen 40, m di m ap fè l fè 50, lè m gen 50, m di m ap fè l fè 60. San m pa nan anyen wong, m envesti l tout kote. Epi pou yon moun rete w pran entènèt w ap detwi m konsa. Menm lè Bondye ap aji avè w kanmenm. Ou konn ki, ou konn tout biznis mwen fè. M te san nèg pandan m chita la, kout fil fèt, rele Wyclef Jean mande l non, gon kas k ap sòti, m envesti 50 mil dola nan biznis mwen, kòb mwen moute a 150 byen rapid wi. 150, 150 byen rapid wi. Sa vle di, m pa yon nèg kòmsi lè w wè m la, moun nan wè w dèske di, chèt gade misye, ti rapè bò ri Nikola, bò simityè. Epi l tou met, li tou chwazi ki moun ou ye, ki stil de moun ou ye, kisa w ye. Men patnè, moun k ap fè sa, ou mechan anpil men. M p ap ba w manti, ou mechan anpil. E pa mwen w ap fè mal. W ap fè fanmi m mal men. W ap fè pitit mwen mal. Paske m gen yon pitit fi ki gen 10 an, li pral gen 11 an, l ap grandi. Jodi an lè l nan lekòl, yo pral di l yo men kisa papa w te ye, tandiske kisa, manti, kisa papa l te ye, papa l se yon nèg ki sòti ba, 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 men ki gen yon lit. Tout sa w wè m ap fè la, m p ap fè l pou tèt mwen, m ap fè l pou pitit mwen.